Mwen grandi nan yon vil, dous tankou mango fil, se Cap-Haïtien. Chèche konnen l. Cap-Haïtien cheri. Kèlkeswa sa m ye, kèlkeswa kote mwen rive, m oblije di n mèsi, ayay. Cap-Haïtien cheri. Lonè, pa gen moun? What's up Squad, m retounen back avèk yon lòt ti videyo pou nou guys. Nou gentan li tit videyo an, nou gentan konnen sak pral pase nan videyo sa. So, m ap di bonjou e bonswa a tout zanman m, fanmi m, tout moun ki pral gade videyo sa la. So, videyo jodi an pral baze sou mwen menm ki pral di jan pou yo fè aksan moun Okap. Konprann mwen? So, Kòm tout moun gentan konnen deja m se nèg Okap, natif natal, m fyè dèske m son Kapwa, ou konprann sa m di w lan, so, mwen fyè dèske kote m soti an, paske nou vrèman inik nan tout sa n ap fè. Kòm ou ka gade sou mwen, m gon jan kòmsi m kanpe nan stil, ou konprann sa m di w lan, jan m abiye, nou fè bagay nou diferan e nou pale yon jan diferan tou. So, jodi an, m pral pale an jan moun Okap nan videyo sa, m ka moutre w kòman ke nou fè aksan Okap lan. So, anvan videyo sa kòmanse, ou konnen kisa ou fè deja. Renmen videyo sa, kòmante, epi tou pa bliye abòne a chanèl sa pou ka fè pati de fanmi Wen Squad lan. Epi tou, an nou kòmanse ak videyo an konsa. Kote moun Okap anm yo, si gen moun Okap parèy anm kap gade video an la, kòmante di Okap tout tan, oubyen di lakay anm. So premye mo nou pral itilize se pitit mwen. So pitit mwen, sa sa vle di an moun Okap? Ok, so sa rele pitanm. Pitanm, so ka di konsa, kòman w ye pitit mwen? Moun Okap di, kòman w ye pitanm? Ou konprann? So, li vrèman kòmsi fasil. Ou just kòmsi etire mwen an epi w mete AM, pitanm. Kisa w pral fè la, pitit mwen? Kisa w pral fè la, pitanm? Ou konprann? So, li vrèman fasil, but anpil moun kòmsi renmen ap fè blag sou moun Okap, bagay sa yo, nou pale lèd, nou pale, ou konprann? So, I don't care, m pa care mwen menm nan, so, m vrèman renmen jan moun Okap pale, but m byen di w mwen menm, m pa renmen pale l nan sans paske m pa vrèman abitye pale l konsa depi lè m move Etazini an, bagay sa yo, so, a moun kòmsi m vrèman ba, yo pa moun Okap, so, m vrèman kòmsi, depi lakay lan nou pa vrèman pale an moun Okap konsa, kòmsi se kòmsi n ap pale, li ka soti, but nou pa vrèman pratike l lakay lan konsa. Ou konprann sa m di w, ou tande lakay lan konsa, si m ta di lakay an m konsa, ou konprann sa m di w la, so, li vrèman bagay, but hey, m fyè dèske m son Kapwa though. Hey, yo di nou pale lèd, but nèg Okap dous, ou konprann, so, menm si yo di nou jalou se vre, but nou okipe fanm an nou. Hey! So, lòt dezyèm mo an se lakay mwen. So, yon moun ka di konsa, kote w prale la? Ou di lakay an m, m prale lakay an m. Or, moun Okap ka di, kote w pray la? Pray, pray la. Kote w pray la? M prale lakay an m. Moun Pòtoprens t ap di w konsa, kote w prale la? Pandan prale la. Moun Okap di, kote w pray, pray la? Lakay, m pray lakay an m. Vrèman fasil, ou konprann sa m di w lan, so, lòt mo an se kote w. Moun Okap di kote w, kote w. Repete, kote w. Li ka di konsa, gade yon bo ti gason. Ou vrèman bo. Ou konprann sa m di w lan, moun nan ka di, a, kote w m pran. Moun lòt kote yo di, kote l, kote w mwen pran, kote w mwen pran. Repete aprè, kote w mwen pran. Gade yon bèl ti fi k ap gade m la. Di lòt lan konsa ke, kote w mwen pran. Repete, kote w mwen pran. Lòt mo an se nèg mwen. Ou konprann, nèg mwen. Mwen renmen nèg mwen anpil. Ou konprann sa m di w lan? Moun Okap di, m renmen nèg an m anpil. Nèg an m. Nèg an m. Ou konprann sa m di w lan? Lòt lan nou gentan konnen kiyès l ap ye. Fanm an m. Fanm an m. Moun nan ka di konsa, a, m renmen fanm an m, fanm an m anpil. Sa vle di li renmen fanm li anpil. Ò, m renmen fanm mwen anpil. Repete, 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 repete. Se leson m ap ban nou la. So, apre sa, nou pral kòmanse di tout mo yo nèt ansanm. So, di fanm an m. Come on. Repete, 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 m poko tande. Fanm an m. Ah, ok, ok, you got it. Lòt lan se pwale. Moun nan ka di konsa, jan m sot di l talè an, ki kote w prale la? M pral nan mache. Moun nan di konsa, Ki kote w pray la? Pray la. Mwen pray nan mache. Pray, mwen pray nan mache. Li pa di mwen prale nan mache non, mwen pray nan mache. So, jan m di w lan, moun Okap vrèman inik nan sa y ap fè. Non, se yon bèl langaj, ou konprann sa m di w lan, but jan m di w lan, m pa vrèman pratike l konsa. So, pa aza m ka fè yon ti pale l konsa, but se pa fòt mwen si m pa vrèman pale an jan de moun Okap nèt, ey. But, kèk fwa li soti, though, li soti san m pa menm rann tèt mwen kont de sa, ou konprann sa m di w lan. Lòt lan se gade. Moun nan ka di, gade yon bèl fanm. Epi lòt moun Okap la ap di konsa, gade yon bèl fanm. E wi, pou m fè l plis enteresan, nèg lan ka di konsa, gade yon bèl fanm. Li anfòm anpil. Moun Okap la ap di konsa, gade yon bèl fanm. Li anfòm anpil wi. Gade yon bèl fanm. Li anfòm anpil wi. Yo pale anvan avè yon aksan. Lòt mo an se ki nan mwen. Or pa m. Moun Pòtoprens di pa m. Lòt moun kote yo di pa m. Okap ou konnen nou diferan, nou di ki nan m. Ok, ou konprann sa m di w lan. Telefòn kiyès sa ye? A telefòn pa m. A telefòn an m. Pou kiyès li ye? Ki nan m? Ki nan m? Ki nan m? Konprann? Konprann? Se li vrèman fasil men. So, si w anvi kòmsi e pale de moun Okap, m panse ke ti videyo sa pral ede w. Konprann sa m di w lan? So, sa fè pou renmen ti videyo sa, m ka fè yon pati, yon lòt dezyèm pati pou nou menm. So, pou kiyès telefòn sa? A, telefòn pa m. Telefòn an m li ye, konprann? Telefòn an m li ye. Konprann? So, li vrèman kòmsi fasil, konprann? Li pa yon bagay ki difisil vrèman. So, tout sa w ap di mete an m, an m, an m, pitit an m, lakay an m, ki nan m. Konprann sa m di w lan? Fanm an m, nèg an m. Konprann? So, li vrèman fasil. So, lòt lan se baz mwen, baz mwen. Moun nan kapab di, a, sa se baz an m. Bon ti baz mwen depi lontan nou lekòl ansanm, bagay sa yo. Sa e baz an m. Konprann? So, yon lòt moun kote ap di, a, sa se baz mwen, nou leve ansanm, n al lekòl ansanm. Moun Okap la ap di, sa e baz an m. Konprann? Nou fè tout lekòl, nou ale lekòl ansanm, nou fè ti dezòd an nou ansanm. Konprann sa m di w lan? Lòt moun ap di, baz mwen, konprann sa m di w lan? So, li vrèman fasil, so, jan m di w lan, so. Patnè mwen. Sa se patnè mwen. Patnè mwen. Sa se patnè mwen. Sa se patnè an m. Patnè an m. Sa se yon bon patnè an m depi lontan. Nou konnen len lòt. So, yeah. Sa se sipòtè mwen. Sa se sipòtè an m. Yo vrèman sipòte m. Se sa fè gade videyo an m. Yeah, ou menm menm. Se sa fè gade videyo an m la. Ou sipòte mwen. Ou se sipòtè an m. Lòt mo ankò se, mwen pral lakay tonton mwen. M pral lakay tonton m. Tonton mwen, tonton m. M pral lakay matant mwen. M pral lakay matant an m. You get it? M pral lakay matant an m. Sa ki gen nan bouch mwen la? Sa ki gen nan bouch an m la? Konprann? So, li Sa ki gen nan bouch an m la? Ou ka di konsa, a, misye se bòs mwen li ye. A, patnè sa se bòs an m. A, si w ap di konsa, mwen renmen fanm sa. Mwen ta renmen manzè fanm mwen paske li vrèman bèl. M ta renmen manzè fanm mwen paske li vrèman bèl. Konprann sa m di w la? So, hey, gen anpil mo m te ka di toujou, but yo jis pa vle vini kounya. But si w te vrèman enjoy videyo sa tou, moutre m sa nan aksyon pa w. Renmen videyo sa, kòmante, epi tou pa bliye abòne avèk chanèl sa pou nou ka jwenn yon lòt pi bèl videyo ke sa. Epi tou, se sèl sa mwen te gen pou nou jodi an, and mwen ale, a la pwochèn fwa. Oh nèg anm, pouki gagann sa, banm gitanm tonnè. Woy!